Lapè Bondye avèk nou. Donk nou di Bondye mèsi, nou retounen ankò yon lòt fwa pou nou fè yon ti pale ankò pandan ke ou chita lakay ou nan kowonaviris, e pou ke nou kapab pale ankò sur la parole de Dieu. E gen kèk pwen ke nou te vle pale jodi a, e ki gen pou wè avèk sa ke nou te konn abitye di oparavan. Men jodi a, n ap gade nan Women 12, vèsè 2, ki di, Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Anglè a di, Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing and perfect will. The meaning of sa ke n ap eseye di nan Women, sa ke nou jwenn nan Women 12 vèsè 2, se ke nou nan yon world system, n ap viv nan yon mond kote ke ni kilti mond sa e fason ke moun panse nan mond sa, yo an rebelyon avèk kont Bondye. E fason ke mond la pwale, e anpil jan lòm ap fonksyone, lòm toujou ale an rebelyon kont Bondye. Donk, e lemond afekte nou, nou menm kretyen, e an menm tan tou, lemond ta renmen nou menm nou mache dapre yo menm. Yo ta renmen lè kretyen mache according to them, and that is a process that you and I nou dwe reziste, paske nou pa ka mache dapre mond la. Paske remember, nou di w deja, Satan est le prince de ce monde. Satan est le prince de ce monde. Donk nou pa kapab kretyen mache dapre woutin mond la, e se la ke nou jwenn sa nou rele le spiritual warfare, la guerre spirituelle ki egziste nan lavi kretyen an, e ki fè ke kretyen an l ap lite avèk pwòp li menm, le corps, e mind li, paske advèsè la ap atake ou avèk tout kalite bagay ke mond la genyen, l ap pwojte a ou menm, men ou menm, kò etan ke kretyen, ou bezwen reziste li pou kapab viv dapre lapawòl Bondye, si ke w aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou. E sa fè li di konsa ke ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Donk nou jwenn ke gen yon gè entre se conformer au monde et se transformer, ok, par le renouvellement de l'intelligence. Gen yon lit, lagè ankò m ap di, ant se conformer au monde et se transformer. Konfòme, transfòme. La jeunesse de nos jours ap fè fas, anpil nan jèn nou y ap fè fas avèk conformer au monde et se transformer. Et se transformer, se est dans l'esprit ke kwayan an, li bezwen pou li, pou transfòmasyon sa dwe fèt atravè lespri de Dye ki nan lavi kretyen an. E sa fè kretyen an dwe panse diferaman. Donk, si w wè m panse diferaman, oubyen m aji diferan, oubyen m fè yon seri bagay, m pa wè lè choz menm jan avèk tout moun, se paske kretyen an li dwe genyen yon panse ki diferan de tout moun. Alò, e pa mal entèprete sa m di a non. Lè m di panse diferan, m ap pale avèk lemond, pa rapò a lemond. Donk, I want to be transformed. Rezon ki fè m ap fè videyo sa pou mwen, se paske m ta renmen wè ou menm kretyen pou w transfòme tou. Anpil nan nou are already in that process, but nou bezwen rete ladan. Donk, but how do we do that? Se kouman ke nou fè transfòmasyon sa? Li fèt par le renouvellement de l'intelligence, by the renewing of your mind. Se sa fè ke nou fè de tan ap pale sur have the mind of Christ, oubyen ayez les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. You know, donk se poutèt sa ke n ap fè tout, resòti tout pwen sa yo, because the problem ki genyen avèk plizyè kretyen, se ke yo, anpil kretyen viv vi yo based on feelings. They, you know, yo plis konsène about doing things for God, olye ke nou mande Bondye, kisa ke ou ta vle mwen fè pou ou menm? Gen yon diferans ant want to do things for God and asking God, what is it that you would like me to do for you? Donk, e lè ke you into that motion, to that feeling, to that, you know, sans sa yo, ou ranpòte pa yo menm, li vin tounen yon routine, and once routine nan ap devlope, you know, keep repeating it over and over again, then it becomes the way of doing things. Ok, and once it becomes the way of doing things, then kounya la ou vin kapte nan yon prizon avèk routine nan. E once ou kapte nan yon prizon avèk routine nan, and you get stuck. E se sa ki rive anpil moun. They want to do things for God, they get into the routine of doing things for God, and then it becomes a way of doing church or serving God, and then they get stuck into it, epi yo rete in that little bubble, epi yo pa janm vrèman vre nan relasyon avèk Bondye because they're doing their own things for God, and they never ask God, what would you like me to do for you? Donk, pa tout moun, men anpil moun tonbe nan sitiyasyon sa yo. Donk, based on, I've done some research, and based on research ke mwen fè sou sa, it semble ke lè ou mennen vi ou dapre feeling sa yo, it's very hard for you pou eksperyanse la transfòmasyon ki fèt pa la puissance de Dieu. Ok, because you are already into you. So, li trè difisil pou eksperyanse la transfòmasyon ki fèt pa la puissance de Dieu. E sa ki pase lè ou fonksyone based on those feeling, li inyore sa ke nou rele the renewal of the mind. Mind ou pa, renouvèlman de lespri a pa kapab fèt. So, there's nothing wrong to have feelings, okay? I have feelings. We all have feelings. Nou tout imen. There's nothing wrong to have feelings. I'm not saying ou pa dwe gen feeling. That is not what I'm trying to say. Mwen pa di ke ou pa dwe gen feeling, ou pa dwe gen santiman. Se pa sa ditou ke m ap eseye di. M ap esplike yon bagay epi m pral pa konpare li avèk la parole de Dieu. E se sa mwen eseye fè nan tout videyo sa yo. So, ki vle di ke as Christian, we have to ask ourselves, okay, what does God's word say? Kisa pawòl Bondye di? Plizyè fwa nou konfwonte yon seri de bagay antanke kretyen, tankou right now, n ap fè fas avèk yon viris. How many times we ask ourselves, what does the word of God said? You know, e nou jwenn plizyè fwa nan Labib, nan lapawòl Bondye, Bondye kache pèp li. Jezi Kris vin sou latè, Jezi poko menm fè yon bon tan sou tè a. Pandan l bebe, se kouri Lespri de Dye vini di Jezi, ak Mari avèk Jozèf al ann Ejip, al kache la, rete tann. E y ale, y al kache ann Ejip. Pandan ke Ewòd ap touye tout timoun, paske li tande Sovè la fèt, ok, kisa ke Jezi Kris te fè? Avèk Mari, avèk Jozèf te fèt. Se kache y al kache avèk Jezi ann Ejip. Ok? E se yon senbòl de listwa d'Izrayèl, paske Izrayèl sòti ann Ejip, ok, pou li ale nan the promised land. Jezi te oblije tounen back. What God was doing with Jesus Christ, se went back to Egypt, se rekòmanse, refè tout ale, tout kote Izrayèl te pase yo pou li refè yo, pou li menm li reyisi ladan yo. Izrayèl sòti ann Ejip, antre nan latè pwomiz, Jezi ale ann Ejip, sòti la pou li retounen. Lè l retounen, pou li evanjelize. Izrayèl te travèse lamè wouj pou te ka rive la. Jezi Kris te ale nan le Jouden pou te èt batize. Bon, Jan Batis la ale, Izrayèl te ale in the wilderness, Jezi Kris te ale nan the wilderness. Izrayèl te tante pandan li te la, anpil ladan yo mouri, jiskaske Bondye fè yo konnen ke y ap oblije, jenerasyon sa p ap antre nan latè pwomiz, yo fè 40 an. Jezi Kris ale in the wilderness, li fè 40 jou nan lapriyè, li te tante tou pa Satan le dyab, li ranpòte viktwa. Donk, m just, to break it short, e m just ap eseye ba w yon pattern of what that mean. So, yes, God can hide you. Li ka fè ou rete lakay ou, li ka fè w kache. Nou jwenn sa nan lè pèp la te an Ejip. But that's not what we are talking about. So, there's nothing wrong to have feeling, okay? But etanke kretyen, ou dwe poze tèt ou, what does God word says? You know, e last time mwen te pale, mwen te fè resòti kèlke pwen. Knowing that the word of God says you will never, you will, based on la parole de Dieu, we don't need to have to focus so much on church rules and regulations. Se sa ke mwen te fè resòti, ke if we look at the word of God, nou eseye aplike sa Bondye di, then nou pa bezwen rely nan règleman yo pou ede, pou le travail de Dieu ale an avan, lè Bondye deja dikte kouman pou travay li fèt. m just te vle fè yon recap. So, I'm not saying that yo pa enpòtan, I'm not saying that règleman yo pa enpòtan. M pa di ke rules yo pa enpòtan, li bon, li enpòtan, because gon rezon ki fè estrikti sa etabli nan legliz pou ke moun swiv yo. Donk, I'm not going against that, that's not what I'm doing. I'm not going against church regulation, se pa sa ke m ap fè. But what I'm saying is, nou jwenn jèn jenerasyon ke nou gen de nos jours yo, ki fidèl, you know, who are faithful with God, they don't let those rules and regulations dictate their relationship with God. Anpil ti jèn de nos jours, m di sa paske I work with young people a lot, you know, many years in my life. E se yon jenerasyon, lè nou te jèn, nou te konn panse yon fason, and the youth of today, yo panse yon lòt fason. And most of them don't even know about those things. So rezon fè m di sa, se paske we need to be transformed inside. Lè transfòmasyon an fèt anndan, bagay andeyò, you don't really need it. Se pa ke nou pa dwe etabli yo, non, paske pa tout moun k ap fè transfòmasyon. Piske tout moun pa ka fè yon transfòmasyon, you have to have those guide. But isi n ap pale de la transfòmasyon ki fèt andedan. Lè transfòmasyon sa fèt anndan, se yon evidans ke li ye ki sòti pa deyò, e ke lòt moun kapab wè. E sa fè ke pafwa gen moun k ap sèvi Bondye a, li pa bezwen di l se kretyen, l ap sèvi Bondye. Moun deyò wè sa, yo konnen sa pa rapò a konpòtman li, paske li mache, li gen yon konpòtman kretyen. Ok, so, e li di konsa ke one of the reason why nou bezwen fè sa, se afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. So that the good and acceptable and perfect will of God. So we can see that. So si ke nou bezwen disène, ok, quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait, then kisa ke sa pral fè? Li pral ede ou, ok, you will be able to test and approve what God's will is, ok, and please, and e sa ki plezan, e sa ki pafè, ok, w ap kapab disène e w ap kapab konprann yo, w ap kapab analize yo, w ap kapab, you will have a better understanding of life. Ok, sa m ap eseye di se ke right now, nan tout bagay k ap pase la yo, kretyen an li pa shake, moun k ap sèvi Bondye a li pa sekwe. The future is uncertain. But moun k ap sèvi Bondye a, li pa domine pa bagay sa yo, ni kontwole pa yo menm, paske li gen yon relasyon avèk Bondye, li kwè Bondye e li trust Bondye pou fè tout bagay ki nesesè pou li menm. Ok, donk remember, m ap fè videyo sa yo se pou ede ou a konprann the mind of Christ ki nan ou menm e sa volonte pou kapab konnen ke lè w ap sèvi Bondye, you have the mind of Christ, nou bezwen devlope li, konprann li, e pou nou kapab mete la volonte Bondye an aplikasyon. So, why is it hard for people to seek the will of God? Why? Why is it hard for people to seek the will of God? Why is it so hard pou w ap pale, si w ap pale de la volonté de Dieu, it has to be a problem. No, it should not be a problem. Why is it so hard? Nou jwenn ke nan research, rechèch ke mwen fè ankò sou sa, mwen vini avèk kèlke pwen ke mwen vle pale, ki gen pou wè avèk sa. Yon bagay ke mwen jwenn, yon rezon ke mwen jwenn, se ke why people sometimes don't wanna seek God all the time, se ke yo pafwa, moun nan petèt kapab panse ke sa l ap mande Bondye a pa enpòtan oubyen l pa bezwen ni Bondye. Donk, piske l pa bezwen ni Bondye, li regle zafè li li menm. Ok. Dezyèm bagay ke nou jwenn, se ke moun nan pa vle al devan Bondye because li twouve ke li kapab pran yon desepsyon oubyen kapab doute. You know, pafwa gen moun k al priye Bondye pou yon bagay, epi piske Bondye pa reponn yo menm moman, yo doute oubyen ale lòt kote oubyen al fè lòt bagay. Lòt pwen ankò ke nou jwenn, se ke nou petèt, lòt rezon an li gen pou wè avèk lòm, paske lòm yon jan egoyis, lòm gen yon bagay nan li menm, li selfish, you know, li greedy, you know. So, lè lòm selfish, li greedy, gen sèten bagay ki prezante a li menm, li pa pral chache volonte Bondye la, paske si l al chache volonte Bondye, Bondye di se pa sa m vle pou ou, that's gonna be very hard. Si ke ou nan yon sitiyasyon and you have to ask God sa l vle pou Bondye di, e pa sa l vle. You know, men sa l vle, men yon lòt bagay. You know, so men, because we are so greedy, we want things, e lè bagay ap mache byen pou nou menm, we don't want to go and ask God, because petèt li kapab, you know, gen yon lòt plan pou ou menm. So, those, sa yo se yon lòt rezon ke mwen jwenn. Epi pafwa ke, lòt bagay ke nou jwenn se ke nou konn assume that our prayers can't affect his sovereign plan. Le plan de Dieu, plan nou yo, oubyen sa ke nou ta renmen dezi, sa nou ta vle fè a yo, yo pa pral afekte le plan de Dieu. Donk, nou pa al chache volonte Bondye. Oubyen pafwa gen lè ke nou panse ke, well, we can handle this, you know, se yon pwoblèm n ap travèse nan legliz la oubyen nan kominote a, we can handle it, you know, pa gen anyen ke nou pa ka fè, we can handle that situation. So, plis ke nou ka handle it, so nou pa bezwen al devan Bondye. Nou jwenn sa nan Labib. Izrayèl anfas Jeriko, l al devan Bondye, tout sa Bondye di yo fè, Jozye fè li pou yo te ka, pou miray Jeriko te ka kraze. Yo te kwè nan Bondye 100%. Bondye ba yo viktwa. Piske fin ranpòte viktwa, yo pa t bezwen konsilte Bondye, lè y al devan Ayi. Yo di, we don't need to bother God for that. You know, seriously, we don't need to bother God. Epi ale antre nan Ayi, epi Ayi, epi vwala ke yon ti peyi ki te two piti, donk yo twouve ke, you know, we can handle that. Kisa k pase? Yo pèdi. Se lè y al mande Bondye, epi Letènèl fè yo konnen pou ki rezon yo pèdi. Li enpòtan pou al mande Bondye pafwa. Gen yon seri de ou vle fè yon seri de bagay, ou detèmine pou fè li, you know, gen, you know, we have to do it, we have to make it happen. But go ask God. You know, petèt ou kapab gon defèt ke ou pral pran nan sa ou pral fè a, e vwala ke Bondye se te ka fè w wè li, epi lefèt ke ou pa t mande Bondye, you know, things happen. Sa te rive Izrayèl. Donk, so, oubyen pafwa nou, we assume that he is not willing or unable, or God is unable to help. E sa fè gen moun pafwa ki gen pwoblèm, y al devan Bondye, y al priye, yo mache nan tout kote, yo mande lapriyè, yo kriye, yo mande legliz pou ede yo. Epi lè yo fini, yo plonje Ayiti, piske pa ka jwenn yon solisyon right away, yo plonje Ayiti, y al rezoud pwoblèm yo. So, why? Because they don't think God was going, was, you know, Bondye ta pral fè anyen avèk sa. So, why ask God for things? You know, menm lè ke nou pa sèten de sa ke l ap refize nou, menm lè nou pa fin si ke, you know, but we have to ask, ok? Pourquoi demander à Dieu des choses, ok? Gen yon rezon pou nou mande Bondye des choses. Donk, mwen reyalize ke asking God yon bagay is a step forward. Lè w ale ou mande Bondye. Lè w ale devan Bondye, w al mande Bondye yon bagay is a step toward your relationship with God. Se pa yon step away from God, but is a step toward God. Se yon step an avan, an avantaj ou nan relasyon avèk Bondye. Se pa yon bagay ki ale kont ou, men se yon bagay ki ale nan avantaj ou. Lè w ale, w al mande Bondye pou li ede w avèk sèten bagay. Epi, li better tou pou mande Bondye and you know, and ask God to help you deal avèk sitiyasyon oubyen dezapwentman oubyen pwoblèm ke w genyen oubyen dout ke w ap fè fas avèk la. Paske si Bondye di non, what, you have nothing to lose. Ok? Because God is God. Bondye kapab di w non. And sometimes we don't want to hear no. You know, we don't want to hear no, so we don't go to God. So, apre ke m fin fè tout rechèche tout pwen sa yo, mwen vin jwenn nan Efezyen 6 vèsè 18, li di, faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. Faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. Nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 17, li di, priez sans cesse. Priez sans cesse. Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Pou rann gras en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Li di w, n'éteignez pas l'Esprit. Lespri de Dye ki nan ou menm, pa atriste Lespri de Dye ki nan ou menm. Pa etenn Lespri de Dye ki nan ou menm. Even though you may think that, you know, Bondye ka, ou pa konn kouman Bondye va reponn ou, but ale devan Letènèl dans la prière. Matthieu 7, verset 11, di konsa ke vous savez donner de bonnes choses à vos enfants, à combien plus forte raison que votre Père qui est dans les cieux donnera-t-il de bonnes choses à ceux qui qui les lui demandent. Ok, so si ou menm ou konnen bay bon bagay avèk pitit ou, donk ou pa ka expect si w al devan Bondye, Bondye tou konnen pou l bay pitit li tou bon bagay. Nan Lik 11 vèsè 9, li di, Et moi, je vous dis, demandez et l'on vous donnera. Cherchez et vous trouverez. Frappez, knock, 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 et l'on vous ouvrira. Car quiconque demande reçoit. Celui qui cherche trouve. Et l'on ouvre à celui qui frappe. Se bagay ki trè senp. Ou frape, yo di w y ap ouvè pòt a ou menm. Ou mande, w ap jwenn repons. Ou chèche, w ap twouve. Jan chèche, jan twouve. Ok? So, nan 1 Jan 5 vèsè 14, li di konsa ke nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Gon mo ki enpòtan la, e nan pasaj la. Li pa di si nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose, l ap koute nou. Li di quelque chose selon sa volonté. Ah. So if we ask anything according to his will, l ap tande according to his will. So, nan pasaj sa, nou jwenn the purpose of prayer. E nou jwenn ke lapriyè se yon sekrè ke li ye e li gen pwisans ladan li. E lè mwen di sekrè, se ke gen, there's power in prayer. Paske gen bagay ki revele, gen sekrè ki revele atravè lapriyè. Donk, li bon pou mande. Li bon pou mande nenpòt bagay. Li bon pou ale devan Bondye, pou mande Bondye sa w bezwen, sa w genyen, sa ou bezwen. An menm tan tou pou mande Bondye volonte li, ki volonte w. Mwen menm volonte pa mwen se pou volonte Bondye akonpli sou cette terre. M rive nan yon pwen, I'm only praying now for God's will to be done on earth as it is in heaven. Anpil moun pa vle priye pou sa, ok, but we have enough. I would like to see Kris vini pou volonte li akonpli sur la terre, menm jan li ye nan syèl la. Ok? So, God will have us ask, oubyen mande li according to his will. Ok? It is easy for us to only be concerned with our will before God. Ok? But, you know, Jésus de Nazareth. Wi, nou tout moun konsène de volonte yo devan Bondye. Tout moun ta renmen, you know, wè pou lè, pandan y ap sèvi Bondye, pou Bondye akonpli tout volonte yo, tout sa yo ta vle, tout sa yo bezwen, tout sa yo ta vle, tout sa yo dezire, pandan y ap sèvi Bondye, yo vle pou volonte yo, volonte yo, volonte yo akonpli. But what about the will of God? Okay, what about the will of God? All right, He will accomplish His will with or without you. Kit ou priye, ou pa mande anyen, Bondye ap akonpli volonte l. Paske Bondye deja dezinye tout sa l pral fè, ki lè l ap fè l, nan tan l ap fè l. Sa t te di nou nan tan jodi a la, aprè 2020 kòmanse, tout moun ap pale de vizyon, tout mesaj preche sou vizyon, tout moun legliz te vin avèk vizyon. There was a lot of things going on about vision, but no one talks about seeing. M pa ka di no one talk, I don't know that, I have no idea. But based on what I know, ok, volonte Bondye tou, you know, li te gen yon plan tou, li te konnen kisa t ap pral pase. Li te konnen ke fini nou fin fè tout bagay sa yo, tout moun t ap pral chita lakay yo. He knew. Ok? Petèt, I don't know if we were into asking God what his will, oubyen kisa t ap pral pase, petèt li te kapab, I don't know, let me not get into that, but you get what I'm saying. So, nou jwenn ke to pray his will into action, li enpòtan pou nou priye la volonte Bondye, pou li kapab get into action, pou li kapab akonpli, pou li kapab reyalize, pou ke li kapab fèt nan lavi mwen menm avèk ou. Donk, lè Jan ekri nan Jan 15, vèsè 7, li di, Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, vous demanderez ce que vous désirez et cela se fera pour vous. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous. Ou konprann kesyon yo, sa tèks la di, wi. Si ou demere nan mwen menm, first of all, ke fòk ou demere nan Kris. Gon pakèt step pou demere nan Kris, e se sa ke n ap pale. E li di konsa ke kounye a la pawòl mwen demere nan ou menm. Ki vle di ke ou pa ka yon moun chak dimanch k ap monte, k ap pale, k ap di afè pa w. Oubyen, alò, m pa pale pou pastè non, lè mwen di chak dimanch la, alò m just, kòm m se yon predikatè, e sa fè m pale konsa. But, m ap pale, you know, nenpòt manm nan, you know, k ap fonksyone nan lasemèn tou, you know, pawòl ou, ok, you know, pawòl ou dwe demere, si pawòl Bondye demere nan ou menm, lè w travay ou lè w ap pale avèk lòt moun, se pawòl Bondye ki dwe sòti nan bouch ou. Li di, si vous vous demanderez ce que vous voudrez pou moun sa a, et cela se fera pour vous. Li byen espesifye, gen yon tip de, sa se yon tip de moun, yon kategori de moun. Ok, pafwa gen lè nou di anpil, m konn tande anpil bagay ki di, but according to scripture, yo pa konn, you know, jan ke nou, moun konn pran yo di yo, e sa fè m ap fè klarifikasyon sa yo. They not always true, because e pa sa Labib vre di vrèman vre. Paske, m te ka kanpe m di, ah, Labib di nenpòt bagay ou bezwen, depi w mande li o non de Jezi l ap ba ou l. But se pa sa li di, li di si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous. Pafwa gen lè lè nou mete l an kreyòl, nou retire tout pwen ki enpòtan yo, tout bèl pawòl ki gen sans la yo, nou retire yo, epi nou just wè sa ki gen pou ki ale avèk feeling nan, ki ale avèk nou menm, ki satisfè le moi, ki satisfè ògèy nou, ki satisfè volonte pa nou. Ok, but not what is reading in scripture. Ok? Trè prete atansyon avèk sa. Donk, li di, lorsque nous demeurons en Jésus, li di, vivant en lui, jour après jour, li di, alors notre volonté s'aligne de plus en plus sur sa volonté. Lorsque nous demeurons en Jésus, w ap viv nan li menm e Jezi ap viv nan ou menm chak jou, alò volonte nou kounye la vin entegre avèk la volonte de Dye, e plis w ap mache selon la pawòl Bondye, se plis ke w ap antre nan volonte Bondye. Donk lè w mache konsa Bondye, w ap antre nan volonte Bondye, nenpòt sa w mande Bondye ap ba ou li, se sa ke pasaj la di. Li pa di a tout moun depi w mande m ap ba ou, ok, but fòk ou rete nan volonte li. Ke se yon bagay ki trè enpòtan nan scripture lè ke n ap itilize la pawòl Bondye. E li di ke et nous pouvons demander ce que vous désirez et de plus en plus demander selon sa volonté. Jésus de Nazareth, men mo enpòtan. Demander selon sa volonté, then he will answer you. But according to his will, not our will, not what we always want, but you know, anyway. Pou rezon Bondye pafwa rete tann nou priye li pou ke l kapab akonpli sa ke li vle fè. Paske li vle nou pale avèk li, li vle nou kominike avèk li. Bondye konn sa l pral fè, li deja konnen tout sa l pral fè. But li vle pou w vin pale avèk li, pou w vin priye li. Wè li tankou menm jan ke, you know, li parèt nan le jardin d'Eden, m eskize, nan le jardin d'Eden, li parèt nan le jardin d'Eden, epi li di, L'homme, où es-tu? L'homme kache. Gon rezon ki fè li di l'homme où es-tu, se paske te gon dekoneksyon ki fèt. Ok? Alright, so, just pou fè w konprann sa m ap eseye di a. Donk, so se pa konnen ke l pa konnen ki sa k pase, li konnen sa k pase, li konnen egzakteman sa Adan e Èv fè, but li kesyone yo, où es-tu? Ok, se konsa Bondye fonksyone. Donk, nan 2 Korentyen 6 vèsè premye, li di, puisque nous travaillons avec Dieu, ok, as workers, we work together with him. M renmen pasaj sa. M renmen pasaj sa anpil. And sometimes I hear people preach in English about it. E li pa menm jan, you know, sometimes, lè, you know, lòt kote itilize tèks sa, but sometimes they let you know that God is working with you. Ok? Bondye ki achte nou, kòm mwen te di w nan premye nan kèlke videyo m te fè deja, ou se esklav de Dye, ou se esklav Kris, paske Kris achte ou. But li achte ou epi li set ou free pou ou menm ou kapab sèvi li. E sa vle m te di w a ke you are free, you free, pa kite moun mete w nan bondage. You are free to serve God. Bondye vle pou ou menm, pou ou travay, e sa vle di w a ke puisque nous travaillons avec Dieu, n ap travay avèk Bondye. You know, nous travaillons avec Dieu. As workers, we work together with him. So God want us to work with him. Li anplwaye nou pou nou travay avèk li. Li pa fè nou esklav, you know, avèk minòt. Li lage nou free pou nou travay avèk li. E sa fè m renmen Bondye. E sèl Bondye ki chita pou li travay avèk lòm. Okay? So that means bringing our will and agenda into alignment with his. So, piske l vle travay avèk mwen, kounye a fòk mwen ka chita, m di, Senyè, well, this is my, this is, tankou, lè m t ap planifye pou m fè sa, it took me some time, mwen priye sou li, m pran tan, m pase, m panche, m panse sou sa, m priye sou sa, and I try to put it together. E m gen kèk tan, m ap eseye fè sa. I started it 2 years ago. Se pa yon bagay m fè kounye a la. No, I started this thing 2 years ago, epi gen kèk pwoblèm ki te vin ke m te vin ap konfwonte, ki vin pèmèt mwen pa t kapab pran tan pou m fè sa. E si mwen ta fè li, mind mwen wasn't really there pou m fè li. Donk, sitiyasyon sa ki pase la avèk viris sa, li vin set me free so I can do this. Pou m kapab fè sa, se sa fè m fè l pi souvan, rapidman. Donk, so, because I brought it to God, and I, and, you know, m di, you know, m ta renmen kontinye fè, you know, m ta renmen kontinye fè etid sa ke m te kòmanse a fè a. And not only that, you know, to be honest with you, Bondye fè anpil pou mwen menm, li pèmèt, actually, you know, I'm teaching with Logos Bible Institute, e avèk Pastor Scott, se yon gwo bagay Bondye fè pou mwen, se yon gwo pòt ke li reouvè. I miss the class every Monday. I look forward to it. And mwen apresye Pastor Scott anpil, le fèt ke li ouvè pòt li, te pase nan lekòl la, an 2003, m te gradye ladan li, but God allowed me to go back, epi pou m ap anseye and give back to the community. So, m apresye sa. So, gen bagay ou priye, ou mande Bondye, bagay sa se bagay m fè dyalòg avèk Letènèl. Lè li wè kè mwen, li wè sa mwen ta vle fè, li oryante mwen nan direksyon kote ke m kapab ale fè li, paske mwen travay avèk li. So, li mete mwen nan pozisyon pou mwen travay avèk lòt tou. Ok, so God is a God who cares. He wants us to care about the things he cares about. He wants us to care about them enough to pray passionately about them. Ok? Gen, I mean, I've been planning, bagay sa e bagay ki gen ane m ap pale. Si m ta esplike w story, how we started, how I used to drive around, ap chache diferan legliz, al nan interview nan diferan legliz pou mwen start on Bible study, pou mwen start. This is something that's been in the making. But m toujou rete konsekans avèk Letènèl, m still ap tann the proper way to do it and how to get it done until ke li vin, mwen vin santi nesesite pou mwen te retounen back nan lekòl la. But pou retounen nan sa n ap pale a, you know, se sa ke Bondye vle. He want us to care about the things that he cares about. Pasyone about sa Bondye passionate about. Ok? Nan Jacques 5 verset 16, li di, confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. Pasaj sa, you know, se yon bèl pasaj li ye. But to be honest with you, the first part, confessez donc vos péchés les uns les autres la, li soulinye. So basically, se, si m t ap li vèsè a nan Jacques 5 verset 16, m t ap di, priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. Paske nan tan de nos jours, you know, people can use it against you. But la Bible di, confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres. Nou plis priye les uns pour les autres. Nan prèske tout lang, tout priyè ke mwen, m abitye tande diferan kote, kòm m mache plizyè kote, men, I mean, I've been around in so many churches, preche diferan kote, wè diferan bagay. Yes, people love to pray les uns pour les autres, but not confesser péché les uns avec les autres. Donk, our prayers are part of God, de plan Bondye. Priyè nou dwe yon pati de le plan Bondye. Ok, menm lè nou pa ka konprann ni, men priyè nou yo dwe ale an akonplisman avèk sa Bondye vle fè. Donk, nan Philippiens 4 vèsè 6, li di konsa ke ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Par des prières, supplications et avec des actions de grâce. So, li ba w tout metòd sa yo pou w kapab itilize. Li pwomèt ke l ap tande w, ok? L ap tande priyè ou yo. Nan le Psaume 34, verset 15, li di, les yeux de l'Éternel sont sur les justes et ses oreilles sont attentifs à leur cri. Bondye gen de zòrèy. E sa fè li ba ou de zòrèy. Si l pa t gen de zòrèy, lè l fòme lòm, li pa t ap bay lòm de zòrèy. Li gen zye menm jan avèk ou. That's why he gave you two eyes. You know, you were created in God's image. Ok, li ba ou, ou se resanblans li. Alright, the only thing is he's a spirit, ou menm ou dans la chair. Donk, Li di w les yeux de l'Éternel sont sur les justes. E sa vle di w les yeux, li pa di le one eye oubyen one je, li di w les yeux de l'Éternel sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leur cri. À mesure que nous grandissons, nos prières grandissent aussi. Donk li di, mais Dieu veut que nous venions tels que nous sommes, confiants qu'il nous entendra. Like children to their fathers, bringing both our big and small concern to God. To Bondye, li trè enpòtan. Donk, n ap tèmine avèk Women 12, vèsè 2. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'esprit, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Ke Bondye beni w, pase yon bòn jounen. May God bless you and thank you for allowing me to come to your home to talk to you about the word of God. Ke Bondye kapab beni w, kapab gade w nan moman sa yo, nan tan sa yo. It will be over before you know it. But in the meantime, n ap rete la, n ap tann Bondye pou l kapab aji pou nou menm, pou tout bagay k ap pase la yo, pou yo kapab kontinye chemen yo. Men ann nou rete kache anba zèl Letènèl pou Bondye ka akonpli volonte l nan lavi nou. Ke Bondye beni w. Amen.